Mesye Santa Catalina yo, espesyalman ti mesye Banyalo Camboriú yo, ba yo minisip yo. E demen se vre mesye, e chanpyona ap kontinye. Ekip k ap jwe se ekip Gran Toryan an, k ap jwe ansanm avèk ekip Chanpay la. M ta swete nou fè deplasman al gade ti mesye yo k ap jwe, e k ap mete plezi, bèl jès teknik. Envite fanatik yo, ekip Gran Toryan an envite fanatik nou, ekip Chanpay la envite fanatik nou. E m ta swete tout ti mesye nan senkyèm avni yo al ban m love la, al ba ti mesye yo love la, al gade, se pa goumen k pral gen, se pa wòch ki pral voye, se foutbòl ki pral jwe. Ann ale, ann al kore ti mesye yo. Malgre m konnen son bann trèt nou ye. W ap fè chawa, nou n ap fè kòb ou p ap mennen pase. E sou ti teren an, sou ti plas la nan senkyèm avni an, bò Majinaw la. Mesye ann fè deplasman ann al gade. Epi al sou kanal YouTube la, ekri Bwase Boul, Verratti Bwase Boul. Epi n ap jwenn tout detay, ki ekip k ap jwe, ekip ki p ap jwe, kilè match yo, n ap jwenn tout bagay nèt. Se nan sou ti plas sa la, mesye ann fè efò a, banm love la, ann ale, ann al gade. E ekip Gran Toryan an, envite fanatik nou. Ekip Chanpay la, envite fanatik nou. Ti medam, ti mesye legliz yo. E pa goumen nou pral goumen, ann al gade se yon ti plezi, yon ti foutbòl. Envite manman nou, papa nou. Bon, m ap tann nou tout. Banm love la. Respè, m salye nou tout.